Ronald Reagan te prete sèman kòm prezidan Amerika a laj de 69 an. Manda l te arive pran fen a laj de 77 an. Donald Trump te devni prezidan a laj de 70 an. Pouvwa l te arive akonpli pandan l gen 74 an. Prezidan aktyèl la Joe Biden pran pouvwa a laj de 77 an. Waw, yo aje se vre, men yo an kontinite pou rekòlte fwi plant yo te plante a. Paske yo te toujou ap reve, yo toujou ap pwospere. Ou menm pou laj ou, ou vle di m w ap kite lavi a pote w ale? W ap kite lavi a pouse w tankou pay nan direksyon kote l vle? Si w gen chans pou gade videyo sa, ou gen 99 pousan chans pou lavi w chanje. Kite m antre nan matyè avè w, paske mwen vle w konprann reyalite ki gen nan vi a e sekrè ki kache dèyè rèv ou ak vizyon w. Apre Bondye te fin kreye syèl la ak tè a, li te kreye tout bagay. Li te kreye lòm e li te kreye lòm nan pwòp imaj li. Li te bay lòm pouvwa sou tout bagay anba syèl sa a. Sa montre ke pa gen anyen ou ta vle posede pou w pa ta ka posede l, menm lè li ta poko egziste. E l pa bezwen egziste pou w kwè ke w ka posede l, paske Alexander Graham te arive envante telefòn. Orville avèk frè l Wilbur te arive envante avyon. Rèv yo se te pou yo vole tankou zwazo. Se sa k fè jounen jodi a nou gen avyon. Yo tradui rèv yo an reyalite. Èske ou pa janm pran tan w pou w analize de bagay lèzòm arive envante nan mond sa a? De bagay lèzòm arive akonpli? Lè w ap gade òdinatè, anpoul elektrik, revolvè, tout sa yo se rezilta de rèv yon moun. Ou menm tou ka fè l. Lèzòm menm gen plan pou kolonize planèt Mas la. Pou devni yon bagay fòk ou gen rèv. Tout sa ki arive akonpli kòmanse pa yon rèv. Pa gen anyen ki enposib. Bondye enspire nan chak moun yon fason okenn lòt moun pa ka wè. Imajinasyon inik, ou te vin nan mond sa se pou te fè ladiferans, pou te fè yon chanjman nan ras ou, nan fanmi ou. Li lè pou ouvri zye w, li lè pou mete tèt ou deyò nan lwazi sa. Li lè pou kòmanse kraze limit sa ou bay tèt ou a. Sensèman, kote w ye a pa limit ou. Mwen vle w pou wè ou ka rive pi lwen ke sa. Si w santi w ap respire gen anpil bagay ou ka kontinye fè. Ou pa dwe fwaksyon de sa ou te anvi devni. Mwen pa bezwen konn laj ou, ni edikasyon w. Sa pa konsène kondisyon de vi w ni fanmi kote w sòti a. Sebastian Kurz, 34 an, chanselye Ostrali. Kim Jong, 38 lane, lidè siprèm Kore di Nò, Doktè Leonel Fernandez, 67 ane, ex-prezidan de la Repiblik Dominikèn, li gouvène nasyon an deja pandan 3 peryòd. E jis kounye a li kontinye ap aspire l pou pwezidan. Joe Biden, prezidan Ozetazini an gen 77 ane. Ou dwe gen anbisyon, ou dwe kontinye ap reve. Ou pa ka sèlman ap travay pou siviv, pou rezoud pwoblèm. Gen anpil lòt bagay toujou ou ka fè si w ta mete yon seryezite. Sekrè m pou ou, pa janm pataje rèv ou ak pyès moun. Yon fason pou pa resevwa kòmantè negatif ni move fidbak. Sa yo sèlman ka dekonsantre w e devni yon baryè nan objektif ou. Pawòl gen anpil pouvwa, plis ke sa ou pa panse. Gen bagay ou arive panse, ou arive imajine, se Bondye ki mete yo nan lespri w. Bondye ka fè w wè bagay okenn lòt moun pa ka wè. Plan Bondye gen pou ou a, se pa li l gen pou mwen, se pa li l gen pou yon lòt. Sispann pataje rèv ou, objektif ou, plan w ansanm avèk moun. Sa ou previzwalize a se pa li moun nan ap wè. Menm lè moun nan te fèt ak kwaf li pap ka wè l. Sa se rèv ou, se objektif ou, se motiv ou pou w viv. Kenbe l pou kò w. Bondye ap moutre w pezape tout sa ki nesesè pou w reyalize l. Pouchon Duverger, ansyen chantè djakout mizik te di, nan yon mizik, Bondye bay chak moun yon kreyon pou trase chimen w. Yeah. Pa gen moun k ap pran kreyon pa w la nan men w pou trase chemen w pou ou. Ou ka konprann sa, ou se mèt destinasyon w, avni w nan pla men w, ou se pwòp achitèk lavi w. Wa deside ou menm si w vle rete nan menm pozisyon an.